Li ba w yon premye pitit, li pa okipe l. Li ba w yon dezyèm pitit, li pa okipe l. Ou kanpe, ou pran twazyèm nan nan men l. Sa se yon chyèn ou ye. M kapab m di sa. Pèmèt mwen di w sa. Li ba w yon premye pitit, li pa okipe l. Li ba w yon dezyèm pitit, li pa okipe l. Epi li fout ou yon twazyèm. Ou asepte pran twazyèm nan. Sanwont. Ou sanwont. E gason tou ki fè yon pitit ki pa okipe pitit li, se yon sanwont. Pase timoun nan pa konn anyen. Li pa t mande pou l fèt. Se ou ki mete l. Nou dwe pran swen pitit nou. Renmen pitit nou. Renmen fanmiy nou. Viv byen ak fanmiy nou. Nou pa konn sa timoun sa ka ye demen si Dye ve. Gen anpil erè nou fè nan vi nou. Lè nou gon timoun nou pa okipe l. Epi demen timoun sa vin soti yon gran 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 moun nan mond lan. Kounya la w ap regrèt pou te pa t okipe pitit ou. E depi w fè yon timoun ou pa okipe l, l ap tou rayi w yon fwa. Menm si w wè l ap manje avè w, p ap janm gen menm amou an. L ap rayi.